Konbyen vwayaj ou fè la? Jodi a m 3 vwayaj. Ou gen chans wi. Chak vwayaj ou fè, ou jwenn mwen m ba w kòb pou w ale. Men m pa janm manje, m toujou sanble. Yon sanble pou fè kisa? Kounya m te gon 100 dola, kounya m konplete l, m achte yon soulye, m achte yon soulye ak kòb la. Men soulye a m achte jodi an. Ou achte soulye a? Wi. Yon bon ti soulye wi. Wi. Sa vle di, ou di, ok, konbyen kòb m te ba ou? Ki fè w achte soulye a? Ou te fè m kado 50 dola pou m te peye machin premyèman. Apre sa, yè ou fè m kado 100 dola pou m t al manje, epi ou pa t ko konn sa m ta pral regle ak kòb lan, ou te panse m t al manje, m te gen 100 dola, m sanble l, m achte soulye a 250 dola jodi an. Sa vle di m te ba w konbyen? M te ba w 50 dola? Sa, ou te ban m 150 dola an total. Kounye a, ou te ban mwen pou m manje, men ou pa t ko konn sa m te vle regle ak kòb lan. Kounye a m t achte soulye avè l, kounye a m te vle pou NBS te ede m peye yon ane lekòl pou l te ban m yon ti biznis. Jan l ka ede m. Kote w jwenn lòt 100 dola? M te fè yon jounen travay, m te bote 5 doum dlo. Kounye a m te fè 100 dola, m pa t manje l, m te sere l, m te manje nan travay lan, kounye a m te vini m fè 250 dola, kounye a m achte soulye an, kounye a m te vle pou NBS ban m yon ti èd pou l ede m peye yon ane lekòl uityèm nan, epi pou m, si m jwenn yon iglou, epi m t ap achte ti bagay glase pou NBS ban m yon ti èd pou m achte ti bagay glase met ladan l pou m ka fè yon ti biznis pou m ka toujou kontinye peye lekòl lan, silvouplè. Kot manman w, papa w? Manman m mouri depi an 2016. Papa m la. Papa m prèske pa okipe m. M toujou, m konn fè ti travay mwen, gen de pafwa lè m jwenn travay m pa al lekòl. Men m te jwenn yon ti djòb pou m te ka èlpè nan yon machin pou m te ka fè tankou vwayaje al lòt kote a moun yo, nan yon gwo forad yo. Kounye a m te di jis m pa t vle kite lekòl lan, kounye a m te vini, m te di m ap vin Men kiyès ki te konn peye lekòl pou ou avan? Direktè dwàn nan ki te peye 3 ane, 2 ane lekòl mwen, li te peye setyèm nan bò Jedeon ak mwen, apre sa, li te peye sizyèm nan bò Jedeon, li peye setyèm nan. Kounye a m pase m pral fè uityèm, m poko gen posiblite m te ka peye uityèm nan, direktè dwàn nan t ap peye, li t ap toujou kontinye peye mwen. Li te ale. Li pa direktè ankò, kounye a m pa t gen kontak li. Men kote w sot la, Laskawobas? Wi. Men aktyèlman la, kay kiyès ou rete? Kay kiyès ou dòmi? Kay yon matant mwen, rele Mariloud. Mariloud? Wi. Mwen m rele Mariloud. Mwen m rele Mariloud Gabriel. Wi, e gad, men matant ou pa gen posiblite pou l peye pou ou? Non. Menm bò la m te konn dòmi, gen de pafwa l konn fè m gwo malonèt. Lè m leve m fè travay pou li, plis travay pou kè l ka kontan, pou l ka toujou kite m ret lakay li an. Ok. Sa k nan valiz la ankò? Inifòm. Inifòm lekòl lan. Plizyè moun ka rekonèt inifòm sa, Laskawobas Jedeon. Évangélique Baptiste de Lascahobas. Evanjelis? Évangélique Baptiste de Lascahobas. Men poukisa ou menm ou enterese a lekòl la? Mwen vle.